Nou konnen se nou menm ki jenès peyi an. Depi kilè? Sa vle di fòk nou panse, reflechi avèk avni. Gen kesyon ki enpòtan. Tankou nèg sa sòti la li. Nan se ke papa. Men bagay serye k ap pale. E pou n di m pa vin la. Se pou m pa vin la. Pa gen pwoblèm pou vini men bagay serye. Sa m pa dakò avè l la. Lè nèg rantre nan mitan moun. Ann reflechi. Gade figi misye. Avèk bagay entèlijans atifisyèl yo, yo fè wobo. Wobo vin prèske moun. E m gon kesyon wi. Anpil fwa m ap reflechi, èske si yon wobo vin gen konsyans, èske se yon moun l ap ye, èske l ap toujou wobo oubyen, paske yo di se yon konsyans lan ki separe yo. Wi, ki kesyon w te gen an? Ay sa yo fòk nou reflechi. Mwen menm tankou nan wobo Lachin ap envante yo, nan fi yo, èske youn pa ka ansent tou? Fòk nou reflechi byen sou dosye wobo sa. E si li ansent, èske l ap fè yon timoun oubyen? Yon ti wobo l ap fè, li poko kapab fè moun nan Li gen dwa fè yon ti wobo oubyen l fè yon ti wobo moun. Bon m di nou yon bagay, lè nou tout ap poze kesyon. Talè, men m gon kesyon. Kesyon pa m nan, fò e dam nan ki pou ta reponn. Kiyès moun sa? Ki dam? Dam nan ki te fè pitit a Bondye a. Dam nan gen non. Dam ki rele Mari a. Genlè se Mari w ap pale? Yeah. Kote w pral jwenn avè l? M ap poze l kesyon, m ap mande l, èske ti grenn Bondye gwo oubyen l piti? Nan sans Madichon bezwen bay kesyon an.